Ti gason sa genyen sèlman 12 an. Lapolis arete l paske l te vòlè kèk pen. Kèlke jou aprè, yo deside parèt ansanm avè l devan yon jij. Premye kesyon ke jij la poze, poukisa ke ou deside vòlè epi se pen? Li te reponn jij la avè figi l byen tris, paske mwen pa genyen. Jij la mande l, poukisa ou pa t mande granmoun ou? Ti gason an reponn, mwen pa genyen papa e manman m malad byen mal. Jij la mande l, poukisa ou pa t chèche yon travay pou fè? Ti gason an reponn ankò, mwen t ap travay nan yon kawach, apre ke mwen te fin pran yon jou pou ke m al mennen manman m lopital, travay la tou revoke m. E rezon ki fè mwen t al vòlè ti pen yo, se paske manman m tèlman malad lakay la e m pa gen anyen pou m ba l manje, mwen deside al vòlè pen yo. Jij la pa kontinye poze kesyon paske l gen yon ide de sa ki ap pase a. Pandan tout moun ki te anndan fè yon silans vrèman kalm pou ke yo kapab tande kisa jij la pral pwononse, li di, koute m. Jij la di, se yon krim ki trè grav lè yon moun vòlè, sitou lè yon moun vòlè pen. Pandan l fin di sa, moun yo ap tann ki santans ke l pral pwononse pou ti gason an. Li di, se rezon sa ki fè m kondane, m kondane chak moun ki la pou ke yo kapab peye 10 dola. E kanta pou mèt biznis lan, l ap dedomaje ti gason an 10 000 dola si ke l te pran san l, li te mande l pou ki rezon ke l te fè sa l te fè a, li pa t ap rive kondane yon timoun pandan ke li gen tout pèn sa yo deja. Jij la kanpe, li pwononse diskou sa. Li di nan sosyete n ap viv la, yon moun ka toujou vòlè, yo kondane l. Men lè yon moun vòlè pen, se fòt sosyete a. Si sosyete a t ap fè travay li, yon moun pa t ap pral oblije vòlè ti bagay pou ke li kapab manje. Yon moun kapab vòlè, yo mete li nan prizon. Men lè yon moun vòlè pen, se fòt nou, se nou menm ki enkonpetan. Moun nan ta sipoze gen kouraj ase pou l wè yon frè l, yon sè l, pou l di l konsa ke li grangou, li bezwen tèl bagay pou ke ou kapab ede l. Aprè jij la fin di tout bagay sa yo, tout moun anndan an te kòmanse gen yon lam ki ap koule nan je yo. E lam sa a fè yo parèt sou ti gason an, avèk dlo nan zye yo, tout ap ba l yon akolad. Y ap di ekskize yo paske yo te vin asiste yon jan de jijman konsa. Se fòt pa yo si sa kapab rive nan sosyete pa nou an. Istwa sa pa pou ankouraje moun fè sa k pa bon. Men lè n ap gade nan sosyete nou an, li gen kèk bagay ki rive ki enjis. Si nou te pran san nou pou n te koute frè nou, pou n koute timoun ki nan bezwen yo, nou gen kèk bagay ke nou pa te bezwen fè. Alò, jan ke m toujou di l, sispann lite pou w twouve yon lòt Ayiti, bat pou w ka devni yon lòt Ayisyen.